Bonjour, bonsoir, bienvenue nan chanèl la. Merry Christmas, joyeux Noël à tout moun. Joyeux Noël, Merry Christmas. So, si se premye fwa n ap fè konesans, non pa mwen se Jennifer e mwen vann rad pèpè sou entènèt la. So, si ou se yon moun menm jan ansanm avèk mwen, ou ta vle konn kijan pou vann rad pèpè sou entènèt la, rete konekte ansanm avèk nou e jan w ka rete konekte se lè ou abòne. Ok, so mwen vle di mèsi a tout moun ki gentan abòne ansanm avèk nou e chak grenn moun ki pral abòne ansanm avèk nou. So jodi a mwen vin pataje ansanm avèk nou 5 bagay ou sipoze kòm yon business owner, kòm yon entrepreneur, ou sipoze pratike nan biznis ou pou biznis ou kapab grandi. Ok, so jodi a, premye pwen mwen pral pale de li, mwen pral pale de fè biznis ou sanble yon biznis ki pwofesyonèl, ok? So premye jan ou kapab fè biznis ou sanble yon bagay ki pwofesyonèl, se pa melanje kont pèsonèl ou avèk kont biznis ou ansanm. Ok? So si w gon biznis w ap kòmanse, kreye yon paj Facebook pou biznis ou. Kreye yon paj Instagram pou biznis ou. Pa melanje vi prive ou avèk biznis ou ansanm. Paske moun k ap achte nan men ou yo, yo vrèman pa tcheke de vi prive ou, you know, yo vrèman pa tcheke de sa. Espesyalman moun nan ki vrèman serye de biznis lan, li pa tcheke de sa. Unless si ou gon pwodui, tankou gon pwodui cheve, w ap advertise pwodui a, w ap mete l nan tèt ou, w ap fè foto kò ou, sa se bagay diferan paske se advertise w ap advertise li. Men pa jis pran kenenpòt foto pou al just mete l sou paj Facebook ou, li vrèman pa yon bon enpresyon pou biznis ou. Ok? So kreye account ou apa, account pèsonèl ou apa e account biznis ou apa. Epi, also tou ou kapab kreye pou moun k ap viv an Ayiti yo, si w pa genyen opsyon pou kreye, si w pa genyen opsyon pou moun ki pa gen opsyon pou gen website, paske ou se yon biznis ki fenk kòmanse, WhatsApp genyen opsyon ke ou kapab kreye yon kont WhatsApp pou biznis ou. Ok? Ou kapab kreye yon kont WhatsApp pou biznis ou. Opsyon sa li menm li vrèman bon pou moun an Ayiti. So, sipoze ou pa gen yon website, ok? So, nan biznis WhatsApp la, ou ka mete pwodui ke w ap vann yo, e ou ka mete pri a tou. So, si yon moun enterese nan pwodui ke w ap vann yo, l ap jis voye yon mesaj ba ou nan WhatsApp, epi ou menm ou ka bay moun nan repons de sa l ap chèche a. Ok? So, dezyèm bagay mwen pral pataje ansanm avèk nou, se kreye yon bank account pou biznis ou. Ok? Kreye yon bank account pou biznis ou e kreye bank account ou pèsonèlman diferan. Pa melanje lajan biznis ou avèk lajan pèsonèl ou. Ok? So, menm ke ou ka pa mete non biznis lan sou account lan, but kreye de account. Youn pou pèsonèl, pou lavi pèsonèl ou, youn pou biznis lan. Menm ke non biznis lan pa sou bank account lan, but toujou mete nan tèt ou, kont sa se pou biznis mwen, e kont sa se pou bagay pèsonèl mwen. Pa melanje yo ansanm, paske rezon ki fè m di sa, espesyalman pou moun k ap viv Ozetazini, lè sezon taks rive, lè pou plen taks pou biznis ou, li ka vrèman yon ti jan difisil, li ka vrèman yon ti jan strese pou w ap ale, pou w al wè tout depans ou te fè nan biznis lan, sesi sela ba, si w pa kontwole bagay sa, si w pa kontwole, li vrèman ka strese w lè sezon taks rive. Ok? So, twazyèm pwen ankò, se sou menm bagay bank lan, pa fè biznis ou kòm yon ATM, ok? Mwen pa ka strese sa ase, ok? Si w kòmanse yon biznis, si w kòmanse yon biznis, tout jounen w ap pran, ou gen yon pàn 20 dola, w al nan biznis lan, ou gen yon pàn 50 dola, w al nan biznis lan, moun Ayiti rele, ou nan biznis lan. Se tankou ou gen yon pòch ki koule, tout lajan w mete nan li l ap koule paske ou toujou ap antre nan biznis lan pou w al pran lajan. Lè w se yon moun ki gen yon biznis, mete yon tan apa, mete yon tan apa pou peye tèt pa w. Ok, mete yon tan apa pou peye tèt pa w. Si w ap peye tèt ou chak 2 semèn, peye tèt ou chak 2 semèn. Si w ap peye tèt ou chak semèn, peye tèt ou chak semèn. Men lajan ou peye tèt ou a, lè l fini, pa antre nan lajan, pa antre nan kont bank, nan kont biznis ou pou al pran lajan, pa fè l tounen yon ATM. Lè sa ou p ap janm wè ki kote lajan fè, ou p ap janm wè pwofi ou fè paske ou kontinye ap ale nan bank a ou, ou kontinye ap ale nan lajan biznis ou, epi ou toujou ap pran kòb nan li. Ok, so katriyèm bagay tou, katriyèm pwen ke m ap touche, se. Kreye yon plan pou biznis ou. Kreye yon plan pou biznis ou, epi kreye yon, like, tankou kreye yon rèv pou biznis ou. Ki kote ou wè biznis ou nan 5 an k ap vini, nan 2 an k ap vini, bagay konsa. Kreye yon plan egzakteman pou biznis ou. Epi, you know, fè yon dream board pou biznis ou. Epi tou, you know, pou ka travay sou li. Paske lè ou kòmanse yon bagay ou pa gen okenn rèv, se tankou ou just la, ou just la, you know, bagay yo mache, yo mache, si yo pa mache, yo pa mache. Paske ou pa gon bagay, ou pa gon vizyon ke ou genyen devan. So, kreye yon plan pou biznis ou, kreye yon vizyon egzakteman pou kisa w ap travay nan biznis, pou kisa ou kreye biznis lan. Kreye yon plan, epi lè bagay yo vin difisil pou ka toujou jwenn yon fason pou ka tou kontinye ale, pou pa gade dèyè. Ok, so katriyèm bagay, I mean, senkyèm bagay e dènye bagay ke mwen m ap touche, se customer service. Mezanmi, customer service. Customer service nan endistri a li vrèman enpòtan. Kenenpòt biznis w ap fè a, menm ke w ap fè biznis rad, biznis pwodui cheve, kenenpòt biznis car wash, kenenpòt biznis nan restoran, ou sipoze konnen kijan pou pale avèk customer ou. So, si yon moun vin achte nan men ou, li gon pwoblèm avèk youn nan pwodui ou yo, oubyen kenenpòt pwoblèm li genyen, ou sipoze prè pou ede moun nan. Pa bay moun nan atitid, paske gen anpil moun k ap fè menm kalite biznis ansanm avèk ou, epi ou wè moun nan chwazi vin achte nan men ou. Ok, so toujou moutre moun nan ke ou prè pou ede l, ba li yon solisyon. Paske le plus souvent, si moun nan depanse lajan epi pa kontan avèk pwodui a, li vrèman bezwen solisyon. Ofri moun nan maybe yon ti discount. Ou ka ba li, ou ka di konsa, ok, maybe m ap ba ou 15% discount, maybe m ap ba ou 20% discount. Sa depan de pral konbe ou, I mean, konbe discount ou kapab bay moun nan. Men toujou, toujou mete w nan yon fason pou kapab ede moun nan, paske li chwazi pou fè biznis ansanm avèk ou. Gen anpil lòt moun k ap fè menm biznis lan, epi ou wè moun nan li menm li chwazi achte nan men ou. Customer service se yon bagay ki vrèman enpòtan, kenenpòt kote nan kenenpòt biznis ou ye, kenenpòt endistri, customer service is vrèman, vrèman enpòtan. Ok, so sa se 5 pwen mwen te vle touche ansanm avèk nou. Mwen swete ke ou pratike pwen sa yo avèk nan biznis ou, pou biznis ou kapab grandi, espesyalman nan ane k ap vini an. E mwen swete ke tout moun ap pase yon bèl fèt avèk fanmi yo. E mwen gade also nan YouTube back office la, mwen wè anpil nan nou gade videyo, men anpil nan nou poko abòne. So si ou se yon moun ou renmen videyo ke nou pataje yo e ou poko abòne ansanm avèk nou, abòne ansanm avèk nou, e mwen kwè ou p ap regrete dèske ou te abòne. So nou mete videyo sou chanèl sa, chak mèkredi an kreyòl e chak dimanch an anglè. Ok, so mwen vle remèsye ou dèske ou te pran tan pou te gade videyo sa, e m ap wè ou nan yon lòt videyo. Joyeux Noël tout moun, pase yon bèl fèt avèk fanmi nou, e toujou chonje pou rezon pou sezon sa. Ok, bye!